Kèlkeswa kote w ye, atravè lemonn, Bèl Natirèl salye w. Bèl Natirèl kontan pou l kapab antre lakay chak medam jounen jodi a, pou l kapab vin pote yon solisyon ke w ap chache vrèman lontan, ou pa konn kote pou jwenn li. Ebyen li nan Bèl Natirèl. Sa rive anpil fwa ou kouche avèk mari ou, ou pa gen sansasyon vrèman pou fè bagay ansanm avèk li, pou fè sèks. Pafwa lè w antre nan relasyon seksyèl avèk mari ou, ou jis antre avèk li jis pou fè l plèzi, men kòmsi ou pa rejwenn ou vrèman vre nan sèks la. Epi a chak fwa ke w al dòmi, ou gen yon kòmsi yon moun k ap vin fè sèks avèk ou nan dòmi, ou gen yon espri k ap vin fè sèks avèk ou nan dòmi. Pafwa ou ka wè s on moun ou konnen, pafwa ou ka pa menm wè moun nan menm. E sèks sa se li menm ou santi ki pi bon, ki pi dous pase sèks lè w ap fè sèks avèk mari w. Bèl Natirèl vin di w li pa yon bon bagay. Ou menm ki ta renmen divòse avèk espri sa k ap ba w pwoblèm nan, k ap nwi w, ki fè w pa ka santi gou mari w, pa neglije kontakte Bèl Natirèl paske l genyen solisyon an pou ou. Degaje w, tretman sa li disponib. Bèl Natirèl à votre solution. Toujou bèl, toujou natirèl. Tchaw tchaw!